Men lòm nan, li vin gen yon enkyetid kote ke lafanmi, lasosyete, e sousi lavi, twa eleman ki mete lòm nan pozisyon pou l separe de Dye. E m ap di w yon bagay, frè m, kwè m si w vle, Bondye kapab ba w gwo lajan pou fè fas a tout depans ou yo, men Bondye abitye satisfè moun. E m ap di ni nèg ki pati, ni nèg k ap fè gwo lajan laba, ou pa gen anyen pou w repwoche Bondye. E m vle w konprann sa aswè a, lè Bondye t ap mennen w a 10 dola, a 20 dola, ou te gen plis asiz. Men kounye a w ap touche dè milye de dola, men w sispann. E lè Lesenyè te konn mennen w a 70 dola, li te pase maladi lòd pou l pa t al bò lakay ou. Lè Lesenyè te konn ap mennen w a 50 dola, ou te an sekirite, paske Lesenyè te mete dè dispozitif de sekirite devan lakay ou, dè zanj kanpe nan baryè w, maladi epidemyolojik pa ka frape w, paske lè zanj de Dye kanpe nan baryè a. Akoz de ou menm k ap lapriyè, katye a konn ankadriye pa dè zanj. Ou konn ap dòmi nan kabann ou, epi dè zanj ap mache monte desann nan lakou a. Men jodi a nou gen gwo lajan nan men nou, men nou san sekirite. Lopital ap rache lajan nan men nou, medikaman ap rache lajan nan men nou, sitiyasyon de lavi ap rache lajan nan men nou, finalman nou sanzabri. E mwen m kanpe aswè a pou m di, pou sa Bondye itil nou, nou pa ta fè Bondye sa. Pou kote Bondye sot avè nou, se pa nou ki ta fè sa. Gen moun Bondye pran nan di, Bondye met tèt yo anlè nan lasosyete, yo vire do bay Bondye. Gen dè etidyan aswè a, kite m di w sa, lesyèl mande m pou m repwoche yo. Gen nèg ki fè filozofi yo, se paske Bondye t akonpaye yo nan lekòl yo ki fè yo gen papye a nan men yo. Men jodi a gen anpil, se sosyete y ap rann sèvis e Bondye kanpe, li pa gen moun disponib pou li. Men sa fè mal, sa bay dlo nan je, Lesenyè pa gen moun. E Lesenyè tèlman pa gen moun, li fè twa grann deklarasyon, w ap remake ke Lesenyè pa gen moun. La premyè deklarasyon ke Lesenyè fè, li deklare an Matye 9, vèsè 35 a 38, li di, La moisson est grande, mais peu d'ouvriers. Priez donc le maître de la moisson pour qu'il envoie des ouvriers dans sa moisson. Il déclare un peu plus loin, dans Ésaïe chapitre 6, Qui enverrai-je? Qui marchera pour nous? Et il déclare dans Apocalypse chapitre 3, verset 20, Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un, si quelqu'un, alò yon Bondye konsa, yon Bondye ki retounen moun a lavi, yon Bondye ki fèmen baryè simetyè, yon Bondye ki ranvwaye antèman, yon Bondye ki pwolonje lavi, yon Bondye ki geri san medikaman, yon Bondye ki antre nan lakou lopital, li bay egzeyat avèk fòs ponyèt li. E jodi a, l pa gen moun. Etidyan vire do ba Bondye, y al itil sosyete. E alò, dèzòm ke Bondye akonpaye pou yo fè etid yo, plim monte vini anyen, wanga vini anyen, prete liv yo anyen, Bondye akonpaye yo. Jodi a, frè m, sè m yo, e zanmi m k ap koute, lè w sonje kijan w fè etid ou, fò Bondye ta gen yon bagay nan men w. E m ap di w aswè a, ou mèt fè sa w vle, ou dwe Bondye. Menm lè jodi a, se chak dimanch w al legliz, ou dwe Bondye, tande. Paske ou menm, ou pa ase pou ta met tèt ou la. Ou dwe Bondye. E n ap gade frè m yo, si pa gen predikatè k kanpe preche, m ap mande aprè 5, 6 an ankò, se kiyès k ap rete? E m ap di sa a wot vwa aswè a, lasosyete pa repare moun. Lasosyete pran moun tou pare. Men se Bondye k repare moun. Bondye se yon remòkè li ye. Machin kraze, li vin leve w atè a, l antre nan garaj avè w. E kote l antre nan garaj avè w, li repare w. Motè a gen pwoblèm, li repare w. Gade ou pouri, tout po machin nan pouri. Yo douko w, yo redrese w. Kounye a, si jodi a, moun ka envite w, si jodi a, moun ka dòmi lakay ou, si jodi a, moun ka envite w nan maryaj, ou temwen maryaj, ou nan biwo, ou nan sesi, ou nan sela, se paske Bondye te repare w. Gon lè w pa t gen adrès. Ou pa t ka esplike moun kay ou. Men jodi a, ou non sèlman gen adrès, ou gen bwat postal, ou gen telefòn, ou gen direktè sesi k ap mande pou ou menm. Tout lajounen telefòn ap sonnen lakay ou. Si Lesenyè pa t repare w, gen yon degre w rive, pwòp fanm ou imilye w. Fanm ou konn ap marye, se nan bouch moun ou tande sa. Fanm ou konn ap pase devan pòt ou, li pa antre, paske ou pa sanble moun, ou sanble yon chyen. Men Lesenyè, se djòb pa l sa menm, de la poussière, il retire le pauvre, et du fumier, il relève l'indigent. Bondye pa janm pran moun tou pare atravè tout listwa. E, alelouya! Si n ta vle fè yon tou dorizon istorik aswè a, w ap wè atravè tout Labib, Bondye pa janm pran nèg tou pare. Tout moun k ap travay pou Bondye, se lwen l pran yo, se nan pousyè l pran yo, nan fimye l pran yo. Yo mèt predikatè, nan fimye l pran yo. Yo mèt pastè, nan fimye l pran yo. Yo mèt evanjelis, nan fimye l pran yo. Menm si jodi a y ap mete kòl, se jodi a y ap mete kòl. Gon lè yo te ti chal ki te dèy, on sèl vye pantalon tout semèn nan. Si jodi a nou gen nan dray, nou gen kabòs, nou gen nan kouti, se jodi a. Men gen de lè, on sèl pantalon, se li menm maten, li menm a midi, li menm mèkredi, li menm jedi, li menm vandredi, li menm samdi, e li menm dimanch ankò. E si jodi a n ka wete mete, nou pa t ap fè Bondye sa. Ou gen pandri, ou tèlman gen rad, pòt amwa w pa ka fèmen. Mesye franse yo di, amwa li regòje de rad. Jodi a, men m ap mande chak moun la pou yo fè yon rega retrospektif sou lavi yo 10 an pase. 10 an pase, èske w t ap ka chita kot moun ye? 10 an pase, ou te gen yon ekoulman, lè w chita yon kote, mouch suiv ou. Men Leseyè ki di nan Sòm 103 vèsè 14, Il sait de quoi nous sommes formés, li repare w, ou pa gen tan pou li. Yo rakonte nou istwa, istwa de yon dam ki nouris. Dam nan nouris, epi pandan l ap fè manje nan yon kwizin pou bebe a, epi ou konnen yon nouris, yon mè, yon mè, li gon tandrès matènèl, nenpòt ti bwi afole l. Epi pandan li nan kwizin nan l ap fè manje, epi l tande yon bwi, li tande yon bagay eksploze, epi l kouri. Lè l al gade nan chanm kote bebe a ye a, li wè l an fe e flam. Zantray matènèl li santi, li fè l santi l pa ka kite bebe a konsime nan dife a. Madanm nan antre nan dife a, li brave dife a, e l al sou bèso bebe a, li pran l anvlope li, l ap sot avè l, tout do l se dife. E lè l pral sòti nan baryè a menm, nan pòt prensipal la, gen yon twati ki fin brile, epi l sot tonbe, epi l tonbe sou figi l, li brile figi l, men l sove bebe a. Bebe sa a, li vin yon gran òm dan la sosyete. Tout moun se li. Li gen yon degre li pral gradye. Li pa envite manman je chire sa a, manman figi boule sa a. Li pa sanble fèt la. Fèt la nan tout radyo, tout feyè piblisitè, plake nan mi, pral gon gradyasyon de grande envergure. Men manman figi boule sa a, je chire sa a, li pa merite fèt la. E m santi Lesenyè s on figi boule. Lesenyè s on je chire. Gen moun pou l chita la, Lesenyè rantre nan peristil, l al dekole non ni. Gen moun pou l chita la, Lesenyè diskite a dyab la tout lannuit. Gen moun ki chita la, dat fineray yo te bay. Le Sentespri de Dye rantre nan salon finerè dyab la. Li wè tablo a ekri w ap mouri tèl dat. E le Sentespri de Dye, li posede les attributs de Dieu. Li gen lomnipotans ki ba l yon pouvwa absoli. Pa gen yon kote non pitit Bondye ekri, si Bondye vle efase l pou l pa efase l. E l antre lakay dyab la nan tablo finerè dyab la, epi l rale chifon Sentespri li, epi li esiye non w. Ou gen dwa wè w la, men w pa konn kijan w la non. W ap mache sou moun, ou pa konn kijan w ap mache sou moun la non. Se yon defen wi k la. Malgre w wè kòl nan kou w abiye, Ou gen konbyen chanm kay ou pa konn, gade, gen de chanm kay ou gen se bale k ap dòmi ladan l. Ou pa konn ki jan w la non. Se wa w la wi. Ou te dwe kite yon ti tan pou Bondye. Gon degre w te rive, pwòp paran w ba w vag. Gon degre w rive, menm pitit ou an konplisite a etranje pou double pèn ou. Men Bondye nan mizèrikòd li, li retounen w a lavi ankò. Gade, m ap di jèn demwazèl yo sa. Jèn demwazèl, jèn jan, leve kanpe. Jèn demwazèl, jèn jan, leve kanpe. Mesaj sa e pou nou pran debou. Gade, gen de dyòb, ouvè zòrèy nou, pa pale, lè a piti anpil, pa pale. Gen de dyòb w al dèyè l. Gen de fòmilè yo ba w pou w ranpli. Tou depan de kote Bondye sot avè w. Gen de atik ki parèt nan fòmilè a, se pou w te kite dyòb la. Paske si jodi a patwon ka wè w, se aprè Bondye fin repare w. Ou pa ka pran yon dyòb nan men yon patwon, menm dimanch ou travay tou. E kèlkefwa patwon konn vin chèche w menm legliz la. Sa vle di Bondye pa gen anyen nan men w. E si le Seyè lage w a dyòb la w kole, ou mèt ap touche 2000 dola pa jou. E m ap mande rès sa, sa k viktim deja yo, yo deja viktim. Men ou menm k ap vini, lè w pral nan yon biwo, kote w prale, yo pral ba w yon fòmilè pou w ranpli, kale je w sou li pou w wè si dyab la pa konplis nan fòmilè sa a pou separe w a Bondye w. Ou mèt chita. Pandan fèt la, Gradyasyon ap mache, epi nouvèl la rive nan zòrèy fanm figi boule a. Pandan nouvèl la rive nan zòrèy fanm figi boule a, li di l pral nan fèt la. Malgre l pa gen teni de fèt, li prale. E lè l parèt nan baryè fèt la, radyo, nèg chita sou tribin donè, mizik. Epi fanm figi boule a vye rad sa li vin nan fèt la tou paske l gen syè l nan fèt la. Lè l parèt gen moun ki mande kot fi sa prale? Gen lè l distrè e l kanpe. Li di m gen de mo pou m di nan fèt la. M gen youn nan gradye sa yo ki sou tribin nan, m gon mesaj pou li. E y ap tande fanm fou a malgre e pawòl li a yo pa konprann li men y ap tande l. Li di gen youn ki nan tribin nan la a, se akoz de li menm je m chire a. Lè l te bebe, m t ap prepare yon manje pou li nan kwizin. M te tande yon bwi. Lè m parèt kote l kouche a, m wè mezon an an flam. M te santi zantray matènèl mwen pa t ban m dwa pou m kite bebe a konsime nan dife. M antre nan dife a dèyè l, m anvlope l, tout do m se dife. E lè m ap sòti, gen yon travè nan twati a ki vide la, men ki jan m boule a. Mesay la al dwat nan kè jenòm nan ki abiye a, epi yo wè l ap desann sou tribin nan. Epi l vin chita kot manman an. Li di, Manman, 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 ou travay pou sa. Ou merite vin nan fèt la. Yo pa t voye kat ba ou, se vre, men ou travay. Si lè dife a te pran, ou te fèmen zantray ou, jodi a pa t ap gen fèt. E m santi aswè a, Leseyè kanpe kòm yon fanm figi boule, l ap repwoche kèk moun nan asanble a. M santi gen kèk moun Leseyè ap di yo, lè w te lopital la, si l pa t bay egzeyat, Alèkile w te defen, ou pa t ap janm gen kle machin nan men w. M santi kòmsi m wè yon pèsonaj nan sal la, devan chak moun li rive, l kanpe, epi l gen de mo pou l di. M santi gen yon pèsonaj k ap mache nan sal la aswè a, li gen yon entèvyou pou l fè a chak moun separeman. Gen de pawòl Bondye ap di w, li p ap di m ni, paske l pa pran nou tout menm kote. Gen moun Bondye pran sou kabann lopital. Gen moun je Bondye sou li depi nan vant. Gen moun Bondye kouvri l kòm bebe nan katye a, paske nan semèn nan, bebe ap tonbe tankou mango, men bebe sa a, lesyèl kouvri l. Aswè a, m bezwen Moyiz nan sal la. Yon Moyiz rekonesan, yon Moyiz ki sonje kote Bondye pran li, yon Moyiz ki pa manje gras Bondye, yon Moyiz ki pa pyetine gras Bondye, yon Moyiz ki pa pase gras Bondye anba pye, men yon Moyiz rekonesan, yon Moyiz memwa, yon Moyiz ki sonje kote Bondye te pran l. Gen nèg ki vin legliz kòm vizitè, gen nèg ki vin kòm legliz de pasaj. Men si w te konn bout aswè a, Bondye konn met men nan kòlèt moun. Bondye konn fouke moun. Gen de kou si l pran nan men Andre, li pa pran nan men Franswa. Paske l pa pran nou tout menm kote. Gen bagay Bondye pa pran nan men w. Menm si w ap vin fimen sigarèt, Bondye pa pran sa nan men w. Paske w gen yon zen kwoke nan gòj ou. Gen anpil nan nou, menm si nou deyò, menm si nou pran pòz vin nan kwazad, vin nan ti fèt, se pa kwazad Bondye ap tann nan men w. Bondye ap tann pèseverans nan men w. Gen anpil nan nou ki konprann Bondye satisfè avèk nou paske n vin pandye nan kwazad la. Se pa sa Bondye ap tann. Nou konnen Bondye gen dè ouvriye k ap flannen nan lari a. Paske jodi a, si nèg yo pran levanjil kòm byen prive, se paske manke gen dèzòm ki pou preche. Si nèg yo met kadna sou chè, se paske manke dèzòm ki pou preche. Paske nou bezwen dè Jan Batis ki pou kanpe. Kan lè Sadiseyen ap vin nan batèm nan, Jan Batis kanpe, li di, Race de vipères, qui vous a appris à fuir la colère à venir? Ne prétendez dire en vous-même que nous avons Abraham pour père. Je vous déclare que de ces pierres-ci, Dieu peut susciter des enfants à Abraham. Nou konnen dans le Nord gen dèzòm. Nou konnen dans le Nord gen dèzòm vèse, nou dakò, sèt. Men nou konnen tou, nou bezwen dèzòm ki pou reprezante pòtvwa Bondye. Nou bezwen yon nonm ki pou kanpe avèk yon klewon de rasanbleman pou levanjil reyèl la, levanjil di krisyanism kapab preche. Paske jodi a nou santi gen yon levanjil k ap preche, yon levanjil delivrans, yon levanjil manje, yon levanjil pati, yon levanjil vwayaj. Nou bezwen yon levanjil syèl. Yon klewon de rasanbleman ki dwe sonnen. Li lè pou dèzòm de konsekrasyon gen ledesi. Paske dèzòm ki nan tout rakèt, se yo menm menm ki pwomotè levanjil. Dèzòm ki pa ka reprezante Bondye valableman, paske yo pa gen onksyon. Nèg yo gen liv, men yo pa gen onksyon. E m ap di w sa aswè a, a wot vwa, Bondye pa yon syans. Bondye se yon revelasyon. Ou mèt chèche nan liv, ou p ap jwenn Bondye. Se Bondye k a desann vin kote w. Se Bondye k a revele w. Ou gen gwo liv, ou gen grann konesans, se vre. Konesans entèlektyèl vre. Men m mande w aswè a, sa Bondye te di w. Pou w komisyone pa Dye, fò w gen la revelation de Dieu. Gen nèg ki gen diplòm, syèl la pa rekonèt yo. Paske Bondye tèlman, gade, Bondye tèlman gade afè relijye avèk swen. Gen les 12 tribus d'Israël pour occuper les affaires saintes. Le Seigneur rezève yon tribi, la tribu de Lévi. E se tribi sa ki gen les prêtres, les grands prêtres, les sacrificateurs et les souverains sacrificateurs. E m ta renmen w wè yon skandal ki nan 2 Kwonik chapit 26. Ki skandal ki figire nan 2 Kwonik chapit 26? Le wa Ozyas ap dirije, yon nonm ki gen prè de 52 zan, ap mache fidèl a Bondye. Dans le verset 16 de ce même chapitre, le roi Ozias vin kòmanse ògeye. Ògèy Ozyas tèlman monte, Ozyas vyole sanktyè a. Ozyas ap parèt nan sanktyè a avèk yon ansanswa a la men, li pral monte sou lotèl dè pafen pou l brile dè pafen, alòke se wa l ye, l pa sakrifikatè. Pandan Ozyas ap monte sou lotèl la, le sakrifikatè Azaria, òm kouraje, apwoche sou Ozyas, li di, Ozyas, sors du sanctuaire, car vous n'avez pas le droit, ce droit revient au souverain sacrificateur. Ozyas pa tande sakrifikatè Azaria. La Bible dit, le ciel frappe Ozias yon lèp blanch nan fwon. Sa vle di, travay la, fò gen moun konsakre pou li. Levanjil pa djòb. Ke w vire kò w tankou vèmisèl nan soup, levanjil pa djòb, levanjil se yon apèl li ye. E se lefè ke anpil moun pran levanjil kòm djòb ki fè jodi a, nou gen legliz se vre, men yon chyen san dan. Poukisa nou di legliz yon chyen san dan? Se paske lèzeleman ki ta dwe akonpaye legliz, legliz pèdi yo. Faktè premye ke lesyèl ba legliz kòm pouvwa, kòm akonpayman pou l fè wout la, legliz pèdi yo. Legliz bokou pli materyèl ke espirityèl. Dans l'évangile selon saint Marc, men akonpayman legliz la, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelque breuvage mortel, ils ne leur feront point de mal. Men jodi a, èske w wè nou ka fè sa ankò? Nan levanjil, non, non, nan Actes des Apôtres, chapitre 16, Pòl ak Silas rantre nan yon vil. Pandan nèg yo antre nan vil la, nèg yo vin ak yon levanjil nèf. Epi Satan le dyab vin avèk yon estrateji nèf. Yon ti dam dèyè yo ap pede anmède mesye, ap pede pale, vin sou fòm charad. Mesye sa yo sèvitè Bondye yo ye wi, koute yo sou fòm charad. Pòl ranpli avèk la pwisans de Dye, li vire, li di dam nan m chase espri sa nan tèt ou. Levanjil se pa yon demonstrasyon li ye non. Levanjil se yon reyalite. E sa k fè apot Pòl kanpe pou l di nan Épître de Paul aux Romains chapitre premye vèsè 16, li di, car je n'ai point honte de l'évangile, car c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Se yon filozòf wi k ap pale a, li met filozofi a de kote pou l pwomouvwa levanjil. Apot Pòl kanpe o kretyen de Filip, nan Filipyen chapit 3, li kòmanse ap montre ki moun sa k ap pale a. Li di, mwen menm sikonsi le huitième jour, de la tribu de Benjamin, Hébreu, né Hébreu, quant à la loi, pharisien, quant au zèle, persécuteur de l'église. Men li di, je l'ai regardé toutes ces choses comme de la boue à cause de Christ. Jodi a, levanjil la va fè kous li lè tout moun mete enterè yo de kote. E selon analiz ke nou fè, nou santi levanjil la sanble yon gwo kamyon ki pou chaje ki pral Pòtoprens. Kamyon sa k pou chaje a, li gen yon entèdi ladan. Ki entèdiksyon ke kamyon an genyen? Travayè a anvi kondwi. E chofè a rete bra kwaze. Bon mesye, an nou antann nou. Vwayaj sa menm, kijan l ap fèt? Travayè a di se li ki chofè. E chofè a menm kanpe bra kwaze. Mesye, si nou di l ann ale, nou riske pèdi vwayaj la. M santi gen yon antant ki pou fèt. Gen yon chita k pou fèt pou n di travayè a, nou vle sove vwayaj la, al chaje machin nan non. Ou pa gen kòd de la wout. Ou pa ka obsève les panneaux de signalisation routière. Se travayè w ye, chaje non, met sak yo nan machin nan non. Chofè a vin non, ou gen lisans. Vin monte, vin mennen n ale. E si n pa fè sa, n ap pèdi vwayaj la. Gen dèzòm ki ta dwe kanpe pou preche, yo pa ba yo plas, yo mete yo ajenou. Poukisa mwen menm, m gen 25 an, m ap preche levanjil, mikwo sa nan men m, poukisa m toujou rete evanjelis la? Poukisa? M toujou rete evanjelis paske yon kòdonye pa ka ranje mont. Menm si m fin preche levanjil, m pran machin m al fè wout mwen, oubyen m al apye, m p ap donmaje lèv Bondye. M p ap gen foli pastè. Gen anpil moun ki pè m, menm nan Pòtoprens yo pè m, m pral lwe yon kay pou m kòmanse yon lèv. Se pa vre, se kòdonye m ye, kòdonye soulye. Tayè pantalon, radyomann radyo, mason kay, òfèv zanno. Epi nou klè wi. Ou pastè, pastè kisa? Mesye kite m di w byen, gon pastè aple, gon pastè etidye, pastè djòbè. Alò, M ta renmen ou menm pou pastè Bondye rele. Paske pastè aple a, se pa apre etid la l pastè, li pastè depi nan vant. E jodi a zanmi m, si pa gen dèzòm ki chita, e m mande jèn yo silvouplè, an nou sispann fè afwontman nan legliz nou. An nou ret nan lapriyè pou pwoblèm nan rezoud. Jodi a m santi m gen de bagay pou m di la, e m ap di l, li fondamantal, m ap di l, m p ap anpeche m, m ap di l. Men kisa m ap di. M ap mande jèn yo silvouplè, ki gen espri de sibvèsif, ki anvi soulve nan legliz yo, m ap mande yo pou yo ret nan lapriyè. Paske yon pwoblèm espirityèl, li gen yon solisyon espirityèl. Yon pwoblèm mekanik, li gen yon solisyon mekanik. Yon pwoblèm elektwonik, li gen yon solisyon elektwonik. Yon pwoblèm politik, li gen yon solisyon politik. Men le pwoblèm de legliz, ki sòt de pwoblèm li? Yon pwoblèm espirityèl. Pandan jèn gason ap mande chanjman nan legliz, l ap pase jèn fi kòm mennaj tankou chemiz. Kot chanjman sa pral pase? Si nou mande yon chanjman, fò chak moun se yon eleman de chanjman. Pandan ou kanpe di wo de la chè, w ap di gwo pawòl, men m ap di w sa aswè a, pastè a mèt fotif, pastè a mèt an chit, pa gen anyen k di pou n retire respè ke n dwe l. Li mèt pastè a tout moun konnen li fotif e yo menm mèt kenbe l an flagran deli nan bagay li fè, pa gen anyen k di pou yo retire respè l la. Paske nou vle rezoud pwoblèm nan vre. E sa m di m ap di a m ap di l. Nou gen 1 Samuel chapitre 2, chapitre 3, s on modèl. M ap envite w pou al li l lakay ou aswè a, ou menm jèn sitou k pa vle li Bib. Nan 1 Samuel chapitre 2, li vle pale de tranzisyon. Nan 1 Samuel chapitre 3, li vle pale de sibstitisyon. Sa k pase egzakteman? Nan 1 Samuel chapitre 2, apati di vèsè 27 a kontinye, Letènèl deklare, Je t'avais dit que la maison d'Éli et la maison de son père marcheraient devant moi à perpétuité, mais maintenant, loin de moi. J'honore ceux qui m'honorent et ceux qui me méprisent seront méprisés. Sa vle di, se sèten, Letènèl rejte la maison d'Éli. Men le jeune Samuel, nan 1 Samuel chapitre 3, au service de l'Éternel dans le temple devant Éli, yon apranti, yon nonm ki inyore totalman les activités de Dieu, pandan yon somèy, e la Bible di nan 1 Samuel, kote ke la parole de Dieu n'était pas fréquente et la vision était rare, Éli kouche nan plas li, e Samuel kouche egalman, e la parole de Dieu dit la lampe du temple n'était pas encore éteinte. Samuel tande yon vwa k rele Samuel. Li pa konnen ki moun k ap rele l paske Bondye pa abitye pale avè l. Li leve l al kot Eli. Mèt, m tande w rele m. Eli di, non pitit mwen, m pa rele w, al kouche. Samuel al kouche. Pandan l met tèt li nan kabann, vwa a di, Samuel! Li leve, li di, Mèt, m tande w fèk rele m. Non pitit mwen, m pa rele w, al kouche. Pandan l pral met tèt nan kabann, vwa a di, Samuel! Pour la troisième fois, Samuel al kot Eli. La Bible dit, Éli comprit que c'est l'Éternel qui appelait l'enfant. E sa ki pi bèl nan pasaj la, Eli di Samuel, si w tande vwa rele w ankò, di, Parle, Seigneur, car ton serviteur écoute. M ta renmen w konprann sa. M ta renmen w konprann kòman Eli santi l pral atè, men l pa make Samuel. Eli santi l pèdi plas la, men Eli ap fè wout pou jèn apranti sa k ap vini an. E m santi gen nèg, si se yo menm sa ta pase, yo t ap met Samuel deyò nan tanp la. Men m ap di w sa aswè a, ke w vle l, ke w pa vle l, chanjman ap fèt. Baton an pral nan men yon etranje. Ke w vle l, ke w pa vle l, bèf k ap bay lèt la, li pral nan men gadyen an. Se yon Bondye, m ta di egzajere. Bondye p ap gen okenn pwoblèm pou l pran bèf la nan men mèt bèf la, pou l ba gadyen an bèf la wi. E kite m di w sa, gadyen an travay sou sa tou jodi. Menm si nou santi ke gadyen an, li manke pou l chèf bèf, se pou l fè tout vi l jeran, tout vi l gadyen, syèl la pa di sa non. E n ap mande, nou santi nou ta bat kèk jèn ki pa vle antre nan konsekrasyon. Pa gen moun k ap ba w pase, non. An, si w kwè moun ap ba w pase, jan yo trete w, se kòmsi w pa t janm lekòl, wi. Se Bondye k ap vin avè w. Men ki kote l ap vin avè w la? Ou pa nan lapriyè, ou pa nan konsekrasyon, se de ti dam, chak semèn ou gen yon mennaj. Kote Bondye pral rele w la? Ou kite yon ti dam la, dlo nan je, se tande yo tande w renmen laba. E dayè nou menm nou kanpe pou n di, afè renmen an menm se yon bagay dyabolik. Poukisa n di l dyabolik? Paske lè yon moun renmen, se peze l ap peze, souse. Li renmen a jèn fi, aprè de twa zan l fè mennaj avèk li, li fin jwi l, li bwè tout san li, epi l lage l, li lage l kakas. Epi aprè l al pran nèf. Vin jwenn afè mennaj sa a, se banboche, prije, jwi avèk yon ekip paran ki pati lage timoun san defans. Manman pati, papa pati, ti demwazèl 14, 15 an, chèf mezon ap peye lekòl, ap al nan magazen, achte soulye, peye founiti. Se de manman san zantray. E m ap kanpe aswè a pou m di o non de levanjil, gen yon degre pitit ou rive ou pa ka pati, menm si w te gen foli al jwenn mari w, si w vle sove timoun yo ou pa ka pati. M p ap pale anlè, m an konesans de koz. Gen fanmi k detwi. E gen fanmi, li pa lage timoun nan nan men granmè li, men l mete l nan pansyon. Pansyon sa yo menm, sa yo gen anndan yo? Anndan pansyon la gen pederas. Anndan pansyon, gen vye espri k ap travèse pansyon. Gen yon bann vye bagay, se anndan pansyon yo fèt. E m ap di w sa aswè a, le syèl fò kado timoun yo, pa vann yo, pa twoke yo, pa bay yo, rete fidèl a misyon, tande. Okontrè, lè w al nan Teleco, di mari a, cheri, vini pou n sove lavi timoun yo. E m konnen gen anpil nèg ki pati, se egzijans madanm yo k fè yo pati. Gen fi k renmen konte gwo kòb. E li mande pou nou mennen yon vi modès. Yon 10 dola anndan kay la, yon 50 dola. Se tande n tande lavi chè wi. Pa gen anyen la Bondye pa ka ede non. Notre Dieu reste toujours le même. Ou mèt wè lavi ap monte, lavi ap chè, sak siman ap monte. Si Bondye vle fè yon jès avè w, Bondye pa gen baryè, Bondye pa gen fwontyè. Si le Seigneur di l ap fè w kado yon kay frè m, sak siman mèt vann 150 dola, Bondye ap fè w kado kay la. Anpil sèvitè enkyete de Bondye sa a. Ou pa bezwen enkyete. Pa gen anyen la Bondye pa ka rezoud. An nou poze pwoblèm limanite nan yon fason teknik. N ap pran yon melon, n ap fann melon an, n ap retire 8 tranch nan melon an, e chak tranch yo, n ap pran yon premye tranch, n ap fann li an de, epi mwatye tranch melon sa a, n ap konte konbyen grenn li gen ladan l. Mwatye tranch la, ki vle di un sèzyèm de melon an. E un sèzyèm melon sa a, w a gade konbyen grenn ou jwenn ladan l. M ap mande w pou poze pwoblèm nan demen si Dye vle lakay ou. W ap achte yon melon, w ap fè l fè 8 tranch, e w ap pran yonn nan 8 tranch yo, w ap koupe l an de, sa vle di w ap gen nan men w un sèzyèm de melon. E un sèzyèm melon sa a, w ap konte konbyen grenn ou jwenn nan sèzyèm melon sa a. E grenn ou jwenn yo, chak grenn sa yo, se yon kòd melon. E kòd melon sa a, sou tout pasaj li, l ap vide melon atè. Sa vle di, pa gen anyen la Bondye pa ka rezoud. Menm lè w ta wè tèt gouvènman yo cho, se pa tèt Bondye k cho. Tèt Bondye byen fwa, byen repoze sou tèt li. Se pa paske Bondye pa ka lonje men ba nou, men n plonje twò fon. Alò ke yon predikatè depi l ka di Jan 3:16, li gen foli sou chè, foli monte sou chè, foli dimanch maten, foli priyè sasèdotal, foli priyè pastoral. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob. Mesye, al andeyò, tande. Al sove pèp la, tande. E m ap ba nou sekrè ki gen nan al andeyò. Pastè, si w gradye, yo voye w andeyò, ale. E lè w rive andeyò, malgre andeyò pa gen enfrastrikti, Bondye va akonpaye w. Lè madanm ou ansent, li p ap bezwen swiv ka doktè, paske Bondye konnen andeyò pa gen klinik, andeyò pa gen sant de sante, andeyò pa gen jinekològ, andeyò pa gen obstetisyen. Madanm nan ap akouche lakay la, l ap akouche nan jaden an, l ap akouche devan baryè a, l N ap akouche devan pòt la. Paske bèf ki pa gen ke, se Bondye k pouse mouch pou li. Bèf ki pa gen ke, Bondye pouse mouch pou li. Bèf ki pa, alelouya! Bèf ki pa gen ke, Bondye, alelouya! Amen. Oh, alelouya, amen. Bèf ki pa gen ke, amen. Bondye pouse mouch pou li. Si jodi a lavi ap fè nou grimas, se paske nou pa kanpe nan plas nou. Si jodi a nou dwe grenn cheve nan tèt nou, se paske nou pa nan plas nou. Si jodi a tout afè nou fin pèdi nan plan, se paske n pa nan plas nou. Si jodi a, lè n kanpe devan blan, nou konn se blan k patwon nou, se paske n pa nan plas nou. Se Jezi ki patwon. Lè sèvitè ke Bondye rele. Blan yo se sèvitè Bondye. Blan yo se frè nou. Blan yo se patenè nou. Men yo pa patwon nou. Se Jezi ki patwon. Gen nèg depi l wè blan, tout cheve nan tèt li gaye, li egare, li kanpe devan yon patwon. Nou menm nou pa gen blan pou patwon, nou gen Jezi kòm patwon. E yon meyè patwon. Apre Jezi pa gen ankò. Jezi le meyè patwon. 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 Alelouya. Amen. Glwa a Jezi. E m ba w garanti aswè a. M ta renmen yon moun fè yon abi. Pou wè si Bondye pa leve kanpe. M ta renmen moun nan k dwe ouvè pòt la, sere kle a. Pou wè dega Bondye ap fè. M ta renmen moun nan ki ta dwe ouvè pòt la pou ou a pa mechanste, li ouvri l pou kouzen l. Pou wè si syèl la pa fè yon dega sou li. M ta renmen moun nan k dwe ouvri pòt la pou ou a, li voye kle a jete nan raje pou pa jwenn li. Pou wè si le syèl pap demonte pòt la a tout chanbrann. Gen de bagay yon nèg fèw, Bondye pap nan tanpri souple. Il est souverain. Li pa bal silvouplè prete m kle, lap demonte pòt la a tout chanbrann, dezòmè pa gen pòt la ankò. Antre lib. Dezòmè antre. Mesye, an nou di sa. Nou menm, an nou ti gwoup sa. Dezòmè antre. An nou bèl bagay se sèvi Bondye. Mesye, an nou sèvi Bondye non. An nou sispann gade sou moun pou nou sèvi Bondye non. An nou gade sou apèl nou non. Gen de predikatè Bondye pran anba pou l fè l predikatè. Alò, lè l kòmanse ap di de ti grenn mo, pa lefèt ke l wè l kanpe kot filozòf, l anvi filozòf tou, li kite travay Bondye ap soufri, l al lekòl ankò. L al met bèt. Te kwè se inyoran menm Bondye konnen l rele. Enben, ou mèt al lekòl ankò, tande. Ti gras Bondye te ba w al tou pran l. Degaje w al lekòl ou a. Pastè kache lekòl, epi fidèl ap soufri. M ta renmen w konprann sa wi frè m. Gen de lè Bondye sèvi avè w menm kòm inyoran pou s on jijman li ye menm. Kan nèg filozòf ap fè enteresan, ap fè kòb, ap trafike levanjil la, Bondye pran inyoran pou l fè yo preche. Paske l konnen si nèg konesans, nèg de lèt ba l kou nan do, inyoran yo p ap fè l sa. Lè w wè w kanpe sou chè, ou pa kanpe an fonksyon de etid ou fè, ou kanpe an fonksyon de la favè divin, w a pran sa avèk prekosyon, tande. Lè w wè w kanpe sou chè, se pa doktora k mete w kanpe, se Bondye k vin avè w. Paske moun yo k yo te envite nan nòs la yo pa t vini, Bondye vin avèk estwopye. Se pami estwopye w vini wi mon frè. Si jodi a ou wè kòl nan kou w, se pa nan mitan filozòf yo non ou vini, ou vin pami lèzestwopye. Paske si yo ta vle bay plas sou chè, gen moun ki pa t ap kapab fè menm yon priyè nan sèvis la. Men moun ki te dwe vini yo pa vini, kounye a Leseyè di al nan lari a. M pa konn kote Bondye te pran ou menm. Gen nèg Bondye pran yo anba imilyasyon, anba desepsyon. Gade, anpil nan nou bliye. Gen nèg lè Bondye te pran yo, menm cheve yo te make mizè. Se nan reparasyon Bondye fè tout vye cheve e malnitrisyon yo tonbe. Kounye a se yon lòt, ou vin chanje po. Cheve w chanje mon frè. An nou antann nou. Gen moun ki wè w jodi a ki pa konnen w yè. M ap mande w aswè a menm, lè w rive lakay ou, al gade anba matla w, w ap wè yon ansyen pantalon. L ap di w anpil bagay. Gade, si w pa jwenn ansyen pantalon an, W ap jwenn yon ansyèn foto, lè zo kou w te long nan. Kounye a, ou wè ki jan w ye? Ou wè ki jan rad twò piti pou ou? Sonje, lè w te ti chal, ti chal ki te dèy, lè w te eta matant ap bwote dlo, jiskaprezan, si w vle sonje, manyen mitan tèt ou, w ap wè mak bonm dlo nan tèt ou. Ebyen, se djòb Bondye sa. Se travay Bondye sa, pran nèg atè. Se travay Bondye sa, pran nèg teryen. Gen nèg depi nan seminè a, li kòmanse ap antre anba vant pou yo ka al voye l nan legliz pou l al fè manje l. Kote k gen telefòn, kote k gen tiyo. Gade, lè w wè yo voye w yon kote pa gen anyen, ou mande pou syèl la kanpe debou asiste w. M ta renmen w konprann lavi de yon evanjelis. Yon evanjelis, li pa nan legliz. Li pa gen gwoup moun li sou kont. Yon evanjelis se yon nèg k ap viv au gré du vent et des flots. E poutan, depi se yonn Bondye rele, l ap pran swen w. Èske w pa wè m sanble yon moun Bondye pran swen? M ap mande w aswè a, ou menm, avan m remèt mikwo a, ou menm ki santi ou lage lèv Bondye, w ap bourike, w ap dè lajan, se dè lajan w ye, e lavi a malen, ou santi w nan di, afè w nan plàn, ou dwe, ou nan lwaye, ou nan fèm, si w vle aswè a vin rekonsilye ak Bondye, Bondye pa janm met moun deyò. N ap tann kèk moun la a, kèk moun ki te konn travay pou Bondye, men kounye a ki kanpe kòm etranje nan lèv de Dye. M wè gen moun ki vle ale, kite al fè wout yo, men ou menm si w gen yon bagay pou regle, vin regle l a Bondye. Vin met ajenou la a, ou menm ke lavi ap maltrete, ou malad, pitit mouri, madanm malad, pèdi djòb, tout pwoblèm, se yon siyal, vin la a. Pa okipe w de moun ki prale, regle afè ou menm, vin devan Bondye. Ou menm ki santi syèl la sezi lisans ou. Vin mete w ajenou. Kiyès ki di lesyèl pa ba w lisans ou aswè a? Ou gen lontan w ap soufri. Radyo w pèdi nan plàn. Ou dwe kòb kay. Mèt kay ap manke w dega. Ou dwe lajan. Ou pa ka peye, ou nan di tout lajounen dlo nan je w. Gen de lè moun ki pa ta dwe kanpe devan w ap manke w dega. Vin plenn devan Lesenyè. Ou menm ki atè a, ou pral pale ak Bondye. Ou konn depi ki lè w ajenou. Ou konn depi ki lè w ap soufri. Ou konn depi ki lè w nan di. Ou konn depi ki lè w gon lamè devan w. Ou konn depi ki lè ou gon founèz adan devan w. Mwen m pa konnen. Ou konn konbyen fwa w kriye. Ou konnen konbyen fwa ou leve nan nwit w ap kriye. Ou di ou pa gen chans. Ou fè tout vye trafik. Sa Bondye pou vin jwenn aswè a. Le Seigneur deklare, Je ne mettrai point dehors celui qui vient à moi. Si Bondye te lòm, pandan w met ajenou la, se pou l te di w leve, m fin avè w. Men se Bondye. Li pa janm voye moun jete. Li pa janm fè moun wont. Se Bondye de mizerikòd e Bondye de konpasyon. Pale ak Bondye kote w ye ajenou an. Fè l konnen ou bouke, ou pa kapab ankò. Fè l konnen ou nan wout la lontan. Fè l konnen solèy la chofe ou pa kapab. W ap mache nan solèy cho. Ou gon sab cho anba pye w. Ou vin sijè de rizib. Moun ap pase w nan betiz. Mèt kay ap manke w dega. Gran frè w, ti frè w ap imilye w. Men aswè a, Bondye va di yon mo. Rete devan Bondye. Se pa delivrans pou mande, men se chèche pou chèche konnen kote pwoblèm nan ye, ki fè w ap soufri konsa. Kote pwoblèm nan ye, ki fè w ap monte mòn konsa. Kote pwoblèm nan ye, ki fè w ap jape konsa. Kote pwoblèm nan ye, ki fè tout jounen w gon dlo nan je w. Kote pwoblèm nan ye? Pandan w ajenou devan Leseyè, ou pa gen radyo, radyo w nan plàn. Ou pa gen vantilatè, vantilatè w nan plàn. Ou dwe cheve nan tèt ou. Ou dwe kòb kay. Gen nan nou malgre yo bay vakans, nou pa ka pran kanè timoun yo. Kanè a rete nan direksyon an. Lekòl pral ouvri ankò toutalè. Dèt sou dèt. Jiskilè w a sot nan dèt sa yo? Pale ak Bondye non.